se Miyou. M ap viv nan yon fanmi monoparantal, sèlman manman m, Madan Jil, ak ti frè m, Bendji, epi kouzin mwen, Karèn. Nou pa t gen gwo mwayen. Nan kay la, manman m soti souvan. Kòm abitid, se mwen menm, Bendji, Karin, ki toujou ret nan kay la. Nou chak la te gen yon bon zanmi. Men nou te tèlman alèz, nou toujou ap jwe, bay blag ansanm. Chak jou se konsa. M te vin tonbe damou Bendji. Men pa gen pyès moun ki te okouran. Lè kouzin mwen an vin aprann sa, li antre nan jwèt la tou. Avan manman m te vin okouran de sa, ann swiv kòman sa te pase. Damn! Sè m te jwe m. Yo kaka. Oh! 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 Shit, menm syèl la fini. Ke yo, an pandan w t al de bagay la? M t ale wi men m pa t jwenn li non. Ey, ban m di w. Konsènan de sa mesye a t ap di, m pa ka konprann sa menm non. Depi avan yè, m pa santi m byen depi aprè mesye an fin preche a, m mèt di w m pa moun. Bagay sa tèlman domine m. Paske tout sa l di yo, m te kapab di se avèk nou ke l t ap pale. Wi, sa Tout rive sou nou nèt wi. Sa ban m pwoblèm. On dirait que mesye a te konn vi nou. Vi prive nou. On dirait que li konn ki vi ke nou t ap mennen. Sa ban m pwoblèm anpil. Sa w ap fè nan ka sa? M pa konn sa pou m fè, bagay la domine m, m pa konnen si pou m monte, si pou m desann. Hey! Pwoblèm wi. Lè fini, konsènan moun k ap pran mari moun, m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa. M pa wè Ou jis pran yon nèg, dayè ou pa wè non moun nan ekri sou nèg la pou l di se pou li li. Ou jis pran yon nèg. Wi, e sa m panse tou, men si l di sa konsa, gon pa de verite ladan l. Lè fini, ki nèg w ap jwenn la, kòmsi w ap jwenn li pa gen mennaj? Se yon nèg yon moun wi pou pran. Wi. De tout fason. Si l ka chwazi pran w, sèke gen yon bagay ki pa mache antre li menm avèk moun. Men bagay la domine m depi lè m fin tande sa ke l te di m nan, sa vrèman kontrarye. M pa konn sa m fè nan sa. Ou wè de medam sa yo k anlè a la? De gason y ap pale. Sa pa fouti pa de gason y ap pale. Antouka, fò m konn de kisa y ap pale. M ap konnen kanmenm. Mwen menm Kerry m ap poze tèt mwen kesyon èske mesye a se pa konnen l konnen nou? Bon, sa ka rive vre wi. Wè gad Patrick. Patrick! Oh, medam! Sa va? Sa va. Fè bèl moun, sa fè lontan wi. An bon konnen. Kote w pral la? E m te pral kot yon zanmi m ki te anba la. Non, ou prese? Non, m pa ka prese pou nou. Depi pou nou, m pa ka prese. Se sa m konnen. Antouka, ban m ti men non. M te byen bezwen w. Oh, vrèman? Se ke, se yon bagay ke nou gen tèlman ap domine nou, men nou jis bezwen konsèy. Dènyèman, mwen menm avèk Keisha, nou te rankontre. Kounye a, men nou t ap pale bagay. Men gon mesye k ap preche. Mezanmi, lè m di w sa, w a di se sou nou menm ke l t ap pale. Bagay la tèlman domine nou paske se de vi prive nou menm. On dirait que li te konnen ki vi ke nou t ap mennen pou jan ke l ap pale a. Men bagay la vrèman trakase m, men m bezwen konn kisa pou m fè nan ka sa. Ebyen, e nou ka jere sa antre nou menm. Kòman? Nou ak demwazèl lan, sa vle di, si se abiman nou, nou konn pran kòm m pa konnen ki ki mòd de vi ke w ap mennen, paske m gen lontan ke mwen pa wè w. Konsènan de abiman yo, mwen m ta menm konnen ki pwoblèm ki gen nan sa. Oh, la a gon pakèt bagay nan pwoblèm abiman. Lè se jèn fi w ye, gen de ti de rad ou pa mete sou ou. Bon, m kapab di se pou Keisha, mwen menm, nòmal, wè. Nòmal. Ki pwoblèm gen nan? Keisha, ou prèske mache tout anlè. Paske ban m di nou, paske ban m di nou. Pa pwoblèm nan non. Paske w konnen kijan sosyete nou an ye. Yo gen dwa wè yon jip konsa sou yo, di, gade move moun li ye wi. Men m pa wè pwoblèm nan. Fò nou ka mete yon bagay. Patrick, mwen menm m p ap viv selon sosyete a. M ap viv pou m fè kè m plezi. Ou tande? Pou m fè kè m kontan. Bon, jiskaprezan. Fò m fè tèt mwen plezi. M pa ka viv pou yon sosyete. Jiskaprezan m pa wè pwoblèm non. Fòk ou konpòte w byen. Paske konpòtman konte anpil, anpil, anpil. Sitou nan sosyete ke n ap viv lan la. Talè a wè yo met yon ti rad sou ou, yo di kèt! Gad yon bèl tifi ki nan move bagay, al wè dèyè nèg li ye, l ap mache tankou yon moun k ap chèche. E sa y ap di w? Yo mèt di sa yo vle. M pa gen pwoblèm avèk sa. Men antouka, kòm mwen rekonèt ou, moun ki pou jere tèt ou, jere ti abiman w ap mete, mete bon. Depi w te konn al legliz lontan, ou pa ale ankò? Ou konnen. M te fè yon ti poze. Non, fò w ale, fò w ale, pa gen poze. Pa gen poze, fò w al legliz, jan w te konn ye lontan. E pou m toujou wè w konsa. Yon bèl tifi w ye, ou pa ka plede mete ti tèt rad. Sa pa fè sans. Bon, sa w di an, Patrick, bon, m kapab di li vrèman veridik. Bon. Ebyen, m p ap twò kenbe w non. M te kontan wè w. Ok, jere sa. Sitou ou deja fè twòp tann avè m. Ou konnen. Depi e pou ou m pa gen pwoblèm, demwazèl. Ok, n a wè. Ebyen, pwochèn fwa. Dakò. Ok, dakò. Ya. Keisha. Sa l di. Non, sa l di yo, se vre. Pa manti non. Tout sa l di yo nèt, non, fòk nou chanje sa. Paske li pa bon konsa. Dayè, nòmalman, li menm, m panse li te ka di otreman de sa. Pastè a t ap di. Wi, men li menm, li sou menm liy nan. Fòk nou chanje. Pwoblèm nan se nan nou ke li ye. Ebyen, n ap jere sa. Men, Miyou ap bay pwoblèm, manmanm ap bay pwoblèm. Nan ka sa m pa konn sa pou m fè non. Twòp pwoblèm mezanmi. De tout fason m ap rive, m pap di yo si m pa la non, m ap annik rive deyò a konn sa ye. M pap rete non, m ap tounen kounya. Manman m pa la. Oh, Kenny chérie, kòman ou ye bébé? Sa fè lontan wi. Chérie, sa fè menm pitit? M poze, ou konnen. Sa w fè a lekòl la, ou tèmine? M prèske tèmine wi. Sa, hey, mon lou. Pa gen moun ki ap fè sa ki mal k ap antre nan wayòm syèl la. M kontan wè w anpil wi. Kèlkeswa moun ou te ye, ou sipoze mache selon lapawòl de Dye. Mèsi. Wayòm syèl la pa fèt ni pou madivin. Wayòm syèl la pa fèt pou moun ki nan tete. Pitit, ou vrèman nice, ou vrèman nice pitit. Mwen renmen sòti kote ou pral la. Se poutèt sa Bondye te detwi Sodòm e Gomò akoz vye peche sa yo. Repanti, chanje lavi nou, kite sa n ap fè a, chanje fizi nou zepòl, paske Bondye vle sove nou. Kèlkeswa moun ou ye a, Bondye vle sove nou. Kite fè madivin, kite fè madivin. Paske Bondye pa vle bagay sa yo. Bondye kondane moun ki ap fè bagay sa yo. Kèlkeswa moun ou te ye. Monchè, e jan w wè m di w la menm. M konnen e moun zòn nan w ye. M konnen w nan zòn nan lontan. Ok, ok. E m konnen tou se nan legliz pou ba w mache. Wi, wi. Kote manman m konn ale a. Alèz, alèz. Ya, m konnen. Okontrè, kòman l ye? Li anfòm? Li anfòm, li anfòm. Gras a Dye. M konnen li pa la la, poko vini, li soti. E mwen gen yon pwoblèm la k ap trakase m. Mwen gen yon bon patnè m, chak fwa m ale m al rakonte patnè m nan sa k pase m, sa k rive m nan vi a. m on ti jan enkyè. M pa vle pou misye al pale pawòl la. Ok, ok. Men, m di, m ap poze tèt mwen kesyon, kiyès moun ka fè konfyans? Paske, nan lavi yo di w, nenpòt sa w ap fè, fò toujou gen yon moun k ap fè w konfyans. Wi, fòk yon moun. Si toutfwa w mouri, gen yon moun ki kapab di, a, men kisa misye te konn fè. Alèz. Sa vle di èv la ap toujou la. Pou èv la pa pèdi atout ou menm, fòk ou gen yon moun ou te konn konfye. Ok, ok. Monchè, pandan ke m wè ou la epi m rele w, m di bon, m pale de sa, m ap konfye w pawòl la. Ou mèt alèz, ou mèt alèz pale avè m frè. Men, yo toujou di, frè legliz, manm legliz toujou gen sekrè. Alèz. E sa k fè m ap konfye w pawòl. Pa gen pwoblèm, alèz. Ou mèt alèz. Men piga pawòl la pran lari non. Ah, pa fè sa monchè, ou mèt alèz. Kwè nan ou, piga pawòl la pran lari. Pa la fè. Monchè, mon frè, ou konn sè m nan, ou konn grann sè m nan. Ah, ok, ok, ok. Grann sè m nan. Wi. Wi. Dayana. Dayana, wi, wi. Konnen. Monchè, mwen gen yon bagay ki rive m la. Ou konnen manman m pa la, e depi tou piti nou toujou ap rete ansanm. Manman m pa kyè pou l kite nou ansanm. Alèz. Men dènyèman la, manzè fè yon dènye grenn bagay la. Lè annik fin fè poze aksyon an, m santi m pa ka ret lakay la. Depi m parèt lakay la, kay la cho. Kay la cho, e kòmsi se founo. Ou konn wè fou a, y ap fè pen an. Kòmsi m santi e mwen k ap tounen pen anndan kay la. Dèfwa e kay la m oblije kite. Tèlman bagay la boulvèse m. Trakase w. M pa kache di w, m gen pwoblèm menn. Sa k pase pa la. Chak jou bagay sa ban m tèt fè mal. Jiskaske bagay sa tèlman domine m, m pa t konn fimen men kounye a m nan fimen. M pa t konn bwè kounye a m lage bwè. Paske m santi lè m bwè, lè m fimen m santi m on ti jan bliye pwoblèm. Alèz, alèz. Ban m nimewo la pitit. Ban m met nimewo la pou mwen. Chanje sa w ap fè a. Bondye vle sove w. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Kite fè madivin. Keyou. Kite rantre nan zafè moun. Epi n ap pale tande bebe. Pa gen pwoblèm cheri. N ap tou fè wout la? Bondye genyen pou l Epi dakò cheri, n ale. Chanje lespri w. Pa gen pwoblèm. Kite metye nou. Kite sa n ap fè a. Sispann fè madivin. Sispann pran fanm. Sispann pran fanm parèy nou. Bondye pa vle sa yo. Sa yo p ap fè bon nan wayòm syèl la. Chanje metye w. Chanje sa n ap fè a. Repanti. Repanti. Jezi Kris ap rele w. Repanti. Wayòm syèl la gen pou l tounen sou tè a. Bondye gen pou l kondane nou. Repanti. Chanje sa n ap fè a. Sispann nan tete krèk. Sispann nan fè madivin. Jezi renmen nou. Jezi vle sove nou. Chanje sa n ap fè a. Jezi renmen nou. Jezi vle sove tout moun. Kèlkeswa moun ou te ye a. Bondye gen yon plan pou ou. Bondye vle sove w. Sèlman mache selon lapawòl li. Mache selon sa ki di nan Bib la. Chanje metye. Paske Kris vle sove chak grenn moun. Mon frè, ou pa mande m pawòl, m ap ba w pawòl. Dènyèman, pandan m chita sou kanape a, m ap fè yon ti kabicha, li te alanje lis konsa. Epi, manman m pa la, e kouzin mwen an pa la, mwen avèk sè m nan la. Epi, li parèt anndan, li wè m kouche. Manzè parèt byen detèmine, e kadejak li fè sou mwen. Kadejak menm? Wi. Oh. Poko, li konn pran dwòg? Non, manzè pa fimen, li pa bwè. Men non, sa se yon lòt bagay. M twouve sa enposib. Ti frè l li fè kadejak sou ou. Pa bay m ta di w non. E li entèdi m pale sa. Letènèl. Li entèdi m pale sa. Sa pi rèd, sa pi rèd. Kadejak li fè sou ou? Wi. L ap ban m presyon. Ti frè l. L ap ban m presyon, li di m depi m pale sa m ap jwenn avè l. M pa konn kisa manzè genyen dèyè tèt li, m pa konnen. Èske l konn pran dwòg? Sa vle di, m panse se dwòg li te ka pran, li te pa konn tèt li, oubyen tou, m pa konnen. Pou ti frè l, pwòp frè l, pou l fè kadejak, kalte gason li genyen. Depi m avè l, ou konnen tou piti nou leve, grann sè m, m konnen l trè byen, li pa bwè, li pa fimen, men li fè l a pwòp konsyans li. Èske se pa manti w ap ban mwen, frè? Bondye nan syèl la tande m. Se anpil la M konnen sèvitè Bondye w ye, m pa ka ba w manti. M pa ka ba w manti. Ou pa pale sa okenn lòt moun? Non, sèl ou menm. Ou pa di manman w sa? Non, manman m pa konnen. Si manman m konnen, e manman m p ap janm kwè m. E sè m nan l ap kwè. Paske sè m nan di depi m di manman m sa, l ap di se mwen ki fè kadejak sou li. Kote peyi sa tonbe la menm? Ebyen, pas, e pawòl sa, e nouvèl sa m te gen pou m ba ou la, fòk m te. Ebyen, sa w konte fè menm, sa w ap fè? Nan ka sa, m pa ka fè anyen. Tèlman w pa vle vin legliz tou, ou pa vle vin legliz tou, ou pa ba l konsèy pou l vin legliz ansanm avè w tou? Bon, e pa mwen ki pa ta renmen vin legliz la non, frè m. Èske si m pale avè l, èske sa p ap deranje w tou? M pa vle pale ansanm avè l. Pa al pale sa avè l. Si w al pale sa avè l, l ap panse e mwen k di w sa. L ap panse ke m vle fè pawòl la pran lari. Li pa vle pawòl la pran lari, li di depi pawòl la pran lari m ap jwenn avè l. Pa di l sa. Ok, m jis bezwen yon moun kòmsi ki pou m degaje konsyans mwen, pou m rakonte l sa k pase. Letènèl. Pa di l sa, baz. Pa di l sa. Ebyen antouka. M ale. M p ap ka rete anpil. Fòk m rantre lakay. M bezwen pou nou pale plis wi. E vin legliz non. Sa w panse dimanch ou ta vini? Bon, m pa pwomèt ou non, men m ap fè efò. Fò w vini kanmenm. Pa gen pwoblèm. Ok frè m. Pòte w byen. Dakò. Ye. Sa e lafen di mond vre. Kot peyi sa prale? Sa e lafen di mond. Pwòp sè kenbe l fè kadejak sou li. Ebyen, Bondye se ou ki konnen. Fè sa w vle ansanm avè l. Mami, ou veye Bendji? Non. Oh, kijan fè m ap chache m pa wè l? Pa Bendji soti ankò. Enben ok mami, konn sa m ap fè? M al prepare pou m ka al chache l. Franchman Bendji sa fè tèt mwen pati wi. Franchman m pa konprann. An Bendji gen kè li veye m. Li pati ankò, l al nan afè baz li ankò. Bendji sa soti pou l touye m mezanmi. Kot sa m fè avèk pitit sa. Si m pa ba l legen m ap mouri. Ay Bendji ban m pwoblèm twòp. Ooh. Yo, sa k gen menm Bendji menn? Nou poze menn. An palan m wè w, nan e dread wap fè menn, sa k pase, gad cheve misye menn. Ah ki bò sa papa? Nap fè efò. Dayè m pa renmen tout dread la non. M jis trese. Ou pa renmen l? Ou pa janm renmen anyen menn. Avan yè m pase yon kote m wè misye ap pull up li ak gwòg nan men l kounye a di l pa renmen dread la ou l pa renmen gwòg li jis fè l menn. Bliye bagay gwòg sa non baz. Ou konn bliye ou menm. Non ou te fè l vre menn, sa te boulvèse m menn. Ah monchè. Bon kounye a ou wè jan m ye m trè relax, kè m kontan m ap. Si w pa renmen l fò w koupe l menn, bagay sa yo pa bon menn. Shit! Ah monchè. Yo, avan sa menm, e sove m sove la menm. Te nan prizon? Ah ki bò sa menn? Talè a la, m gen sè m nan la menn. Shit, sa k pase? M ap enjoy mwen la avèk de twa patnè menn. Epi e parèt m wè parèt manzè pull up sou mwen la baz. Li pran m, li trennen m al avè l lakay la la menn. M annik fin benyen la, epi m di bon m pa ka ret anndan. M santi kay la cho pou mwen menn, m di bon, ban m met deyò ankò menn. Ou pa ka ret nan kay la? M pa ka ret nan kay la, kay la cho baz. Sa k fè l cho la menn? Sa m konnen baz? M pa konn anyen non menn. M pa konn anyen non papa. Bon pa la. An pasan menn, kòman, m konnen e ti dam sa menn, ou renmen l anpil menn. An palan de kouzin mwen, ou wè kiyès? Karine. Wi menn. Sa k pase avè l? So, fanm sa m tèlman renmen l menn. Ya renmen l. Tout sa m di l li pa vle menn. Li pa dakò menn? Non menn. Ou pa met bon pawòl menn. Bon m di w. Kijan, ou wè si te kon, si m te, se sa m t ap di l yo, m t ap fè w tande. Kijan m te pale la ankò menn? Manzè difisil vre. M di l sa, kisa pou m fè menn, sa pou m ofri l menn. Manzè difisil vre. Bon, manzè fè m bay dènyeman la menn. M jwenn li, m konte l, m ap pale ansanm avè l. M ap mache avè l, m vini pou m, oh! Kou l tire sou mwen wi menn. M sezi bagay sa wi menn. Depi w wè sa, dote l poko dote wi baz. Gen dwa poko dote vre wi. Men m ap fè l kanmenm wi menn. Gen travay pou w fè wi menn. M ap fè l kanmenm, m ap fè l kanmenm frè. Gen travay pou w fè menn.